Cheri, ann al kouche, ann al kouche. Ou wè pran plezi ou, ou pa pran anyen jodi a. Wi, papa. Ebyen, m ap vini, wi, m al bay yo nan kizin nan. Ok, bay Bosiko fè tout bay yo jodi a. E Bosiko menm mwayèn 0 li p ap fè. Bon, m pa menm al lekòl pou m fè mwayèn 0 a. Bon, sa di, Bosiko, ou pa al lekòl? Vòlè! A koulye a, koulye a, ou ta fè m wont devan vwazin nan la. Gade, gade may vole lekòl ti chemiz a kawo a sou ou. Ou di ou pa al lekòl. M ap jwenn avè w tande. Alo toujou m al lakay ou pitit epi manman w ap fè m desepsyon paske m vin mande pou m fè ti kanpe non pou n pale. Ede m non, ede m li pa twò bon Ah pitit w ap pase tray an pote bokit dlo sa a. Tèt chaje. Wi, lotrejou m al lakay ou epi m mande manman w pou ou. Fi a gon jan l ap gade m sot nan pye rive nan tèt, li konprann pou l fè m wont, ap fè m lamoral, l ap di m konsa ke pa vin mande pou ou, li vin mande pou ou ankò, sa m jwenn se pa m, eksetera. On pakèt bagay dwòl l ap di m. Ta sanble petèt lè n wè nan lari n ap pale men li pa panse fasilman lakay. Men, manmi se konsa li pa vle lòt moun vin mande pou mwen, tankou se mwen sèl mwen ki te ret lakay la. An gade bagay sa, ban m di w, kòman w ye konsa, kòmsi w renmen fèmen ti kò w bagay, se pou w tande an, men mete w yon fason. Ah, ou konnen, se konsa moun lakay la vin ri m, vin manmi sa. Si m pa konsa, li p ap bon pou mwen avè yo. Tèt chaje, men m pran nouvèl ou te reyisi a wi, kòman sa ye? Ah wi, m te reyisi. E kounye a, kisa w prevwa fè pankont ou tèmine lekòl? Ah, ou konnen manmi avèk papi yo pa gen mwayen, fè ke m poko konn sa m ap fè. Se avè w pou m ta pale anvan, apre sa pou m ta konnen, men m pa kwè paske yo pa gen mwayen, m konnen yo p ap ka ede. Vrèman sitiyasyon an dwòl, mwen menm tou m pa ka di m ka ede w non, men imajine w ou se yon bèl timoun, si tout fwa w mete kò w yon lòt fason, petèt kanmenm w ap jwenn de bagay ou ka fè. Wi, men ou konnen manmi dwòl, li p ap kite m sòti, li p ap vle, li p ap vle konsa. Ban m di w, kisa dwòl la ap regle pou ou, w ap rete konsa nan sitiyasyon la jis ou mouri? Ebyen, se pa mwen k ta vle. Ah ma chère, eseye amelyore bagay yo, paske m pa tèlman fye jan w ye a. Vrèman nou se zanmi, men imajine w, gade m, se vre nou se menm moun, nou toujou stil moun, men w ap wè yon gran diferans pami nou, m ta swete w vin menm jan ansanm avè m, sa w panse? Ah, ebyen, ok, ann ale paske m sot deyò a lontan. Oh, ou toujou prese ou menm, oh oh, gade yon fanm piti. Manmi pral pale men, m dwe ale. Bon, se ou menm ki sipoze pran libète, ok? Dayè moun pa bay moun libète, tout jounen manmi se se, oh oh, kòman w ye konsa? Ebyen, se manman m m dwe respekte. Wi, ou dwe respekte yo, men gon fason ou sipoze ye tou. Antouka, ann kite sa. M gen pou m ale lavil lan. Kòm m wè ou pa vle kòmsi ban m tan pou pale bagay sa yo. M gen pou m al lavil la, m p ap rete la. Sa ka rive si ou fè desizyon w tou, ou vle al viv ansanm avè m, m panse ke w ap rilaks. Paske m gen pou m kite la, m p ap rete la ankò. Oh, lavil! M ta byen renmen al konn lavil sa, men m pa konn si manman m ap vle m ale. Li ka pa vle m ale. Laj sa, ki laj ou? W ap mare kò tout bagay manman, manman, manman. M pa di w sa deja, m di w se ou ki dwe pran libète w. Se vre ou sipoze respekte yo, men gon jan pou yo mache. Antouka, m pa ka fòse w pou w derespekte paran w pou demen. Si toutfwa li bon pou ou, se pou l ap bon, li pa bon pou ou tou, se pou ou. Paske m pa ta swete kòmsi m enkli nan mal pase, ok? La sèl choz, fè desizyon w, fè sa k ap bon pou ou a, ok? Ou fè desizyon w. Ebyen dakò, ede mwen chaje men ti gason sa ap vin la, m gentan konnen se nwi pou vin nwi sante m. Jenny! Antouka pitit, bon chans wi. Pou w pote flè sa yo cheri? Kòman pou mwen an? Bebe, se gwo sakrifis m ap fè pou ou. Pitit tanpri ansanm ak flè la, kounye a kote li pral ap fè sa la? Bebe, m p ap ba w manti, ou wè a chak fwa m wè w, ou wè yè swa a se ou menm m wè nan rèv mwen. Mwen menm? Wi bebe m. Mwen menm, ou twonpe mesye oh. Ah cheri, reponn mwen non, kilè w ap di m wi? Di m wi, depi w di m wi m ap santi m gason. Ah se wi ou bezwen la? Wi cheri, silvouplè. Ah talè, talè. Bebe, tanpri ban m di w, ou wè la, ou se pi bèl flè ki egziste nan mond lan pou mwen. E m p ap ba w manti, ou wè la, ou wè la, lè m ap mache avèk lonbraj mwen, se kòmsi se ou menm ki akonpanye m, se ou menm ki pou bò kote m. Se ou menm ki tout pou mwen. Wè, yn fwa ke ou reponn mwen, m ap santi m, m ap santi m joli gason, m ap. Oh, a kiyès w ap pale la? Oh, A madanm mwen. Madanm sa fou. Bebe! Bebe! Cheri! La mesye m di Bosiko pou l bay Jan pou Jan sengle tè sa pou mwen, an verite li pa bay sengle. Sa l manje sa vo mezanmi ah hey! Monchè lè m di w ti nèg sa ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm pou bon wi. Ah mezanmi tout tan m pa fè tout bay yo Bosiko sa mesye sa l manje vo. Ah mezanmi hey! Monchè wi lele ah! Ah mwen met mo nan bouch ou, li di tonton bay ti kal. Tout li pa fouye dan li, li pa manje, li pa pale. Jenny! Jenny wi! Jenny! Kote li ye la mezanmi? Poko. Jenny! Ah! Pa tout moun pati epi pòt la ouvè. Hey! Ontan pa menm bon. Madanm mwen! Ti Fifi! Oh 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 oh! Kot madanm mwen? Fifi! Mezanmi! Kot la ye la? Men mezanmi pa tout moun pati kite kay la. Franchman, m ta renmen konn kote y ale. Paske m pa ka pati lè. Hein? Ou nou tout pati tou. Jenny! Hey, bon. M pa ka pati. Jenny, wi! Mezanmi! touye. Bon, kote li kote la? Anba raje. Nan banyan la? Wi, m t ap panse avèk yon bagay la. Ou t ap panse yon bagay? Wi, an palan de sa, papa, m gen yon bagay pou m di. Kisa ye la, pitit mwen? Men fòde manman m ta la, papa. Apre sa, ou pa pran bout kann? Wi, papa, m vle kann, wi. Ou pa janmen nan jaden sa, ou wè chache yon ti kann. Ou konnen m pa renmen jaden sa, papa. Men fè bousikou, fè bousikou pou nou ti kann pou ou. M konn di pote, li pa konn vle non, papa. E vre, wi. Wi. Bousikou sa e parese. Pitit mwen, ou douko bagay pou di, ou fè kè m sote, wi. Ah, sa pa anyen twò mal, papa. Ah, tout tan sa, depi ou tande yon ti jèn nou, li gon bagay l ap panse. Ah, sa pa anyen twò grav, papa. E ben, yo te grav. Kot, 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 kot Fifi menm? Kot ale? E, ou pa konnen pitit mwen? Yo, pa di, pa di. Li al legliz, li ye, pa wè kilè ki konvèti sa. Jezi ka fè tout bagay pou mwen. Tou pran tabak, tou pran tabak. Jezi ka fè tout bagay, tou pran tabak. Bonswa, kòman nou ye la? Bonswa, manman. Kote w te ye la, cheri? Ah, m t al kot makomè anba, ou konnen m pa t gen ti bwa tou. M wè ti bwa sa te tout kote. W ap rele Jezi ka fè tout bagay epi tou pran tabak, cheri. Eyy! Cheri, pran tabak sa, ou p ap kite anvan kilè Jezi ka fè tout bagay. Ou pran tabak la nan nen. Ou pran nan dan. Alò, se men anba zo, woy, woy. Cheri, se pwoblèm ki koz m pran l, wi. Men ou pa ka di Jezi ka fè tout bagay. Pa pase Bondye nan rizib, cheri. Jenny, mwen renmen w Jenny. Jenny, m ap fou pou ou Jenny. Jenny! Wouch! Jezi, gad on fanm. Jis jou mwen ki fanm sa nan de pla men. Jenny, mwen renmen w Jenny. Gad. Jenny! M ap fou pou ou Jenny. Jenny! Mwen renmen w Jenny. Mado. Oh, parenn! Oh! Men nèg fiyèl ou wi. Ou mèt avanse, avanse. Oh. Kòman sa ap rele m parenn? Mari fiyèl ou. Ki fiyèl? Talè m ap desann. Kot ki moun parenn ou? Oh. Mari fiyèl ou wi. Ki fiyèl? Konbyen fiyèl ou genyen? Talè m ap desann. Ay! Se la m pran ti plezi m wi. Kòman mari fiyèl mwen an? Ki fiyèl? Ou pa gen fiyèl? Wi m gen fiyèl, m gen Jenny fiyèl mwen. Madanm mwen, Jenny se madanm mwen. Fanm vi m wi. Madanm ou? Se ou malad nan tèt oubyen ou fou ou tonbe sou tèt? Kòman sa parenn? Ki Jenny ki madanm mwen? Se pa e pa fiyèl pitit Kaby a? Wi li menm menm. Eh bon ou pran tabak. Ou menm se wè w wè wap viv ou pa konn anyen ou pa panse ou pa konn anyen. A mwen la m wè gen youn la mwen men sa gen ladan m pase ti kann nan nen m mezanmi m tèlman estène. Ou fouye twòp. Ebyen cheri depi w gon bagay fò m genyen tou pase si w ap pran benediksyon fò m pran l tou. Manman se ou m tap tann vini m gon bagay pou m di w wi. Sa w genyen cheri? Pitit konpè Kaby a wi. Timoun ki fin lekòl la e ki madanm ou an. Sa sa gen pou parenn? M pa kwè sa. Li pa t ap fè nou sa. E pa vre. W ap fè manti. Madanm mwen, wè, wè, si w konn se manti ou mèt mande. Jan m konn Kaby. Jan m konn konpè Kaby. Non, kanmenm. Trèt. Kanmenm, Kaby, kòm m pa konnen Kaby a konnen. Ou kwè w a bon pitit gason m? E pa ou kwè m a bon non. Ou kwè se mwen k bon an. Ou kwè se ou k bon an. Ou bon deja. Madanm mwen. Afè la. Bon, mwen pa pral rete ak pitit fi ankò non. Kòman sa parenn? Mwen pa renmen lè w di m parenn nan menm. Mo sa a boule m anpil. Kòman parenn? Kòman parenn ou la? Ou twouve m twò. M pa twouve anyen non, m pa twouve anyen, tout moun se moun. Men Jenny timoun lekòl avanzè la Jenny tèmine. M pa panse Jenny. nan mennaj deja. M pa kwè. Pase pou jan m konnen konpè m ap redi pou pit fi sa a w ap trete madanm ou la. Men kanmenm, kanmenm konpè. Jenny, ki moun ye pa devan ou? Se granmoun ou ye wi. Manman, ou konnen m tèmine avèk etid mwen. M ta renmen al aprann yon bagay, men m pa konn sa nan m di. Kòman sa? M anvi al aprann yon bagay, men se li k pou di m kisa pou m fè. Pita m, manman panse ak sa. Si w wè m ap mache, m ap chante, se bagay sa k fin pote m ale. Nou pa gon gou, nou pa gen moun pou nou rele. Bon, nou pa gen prezidan sou peyi a. Kisa nou pral fè? Labila wi. Si m di w depi lè ou vin pran rezilta a, depi lè sa m fou nan lari a wi. Ou konnen se vye zekle m ap zekle. Bwa m ap koupe m fè chabon. Men yo pa dous menm nan men wen non. Ebyen, kounya m nan bèl ti kay la. Pitan wen, men yo di wi. Ou wè tout ki efò n ap fè wi. Pase m gon ti rekòt m ap bagay la se li m ap veye Bondye ap toujou mande Bondye pou l ban m yon ti lapli. Li fin ban m lapli sa pitan wen rekòt la bon. M ap gad jan m ka fè pou m voye w lavil pou w aprann yon bagay. Bon papa, men tout timoun ki te la ki te tèmine avè m, men yo tout gentan fin aprann bagay. Mwen menm, m chita la, m pa janm aprann anyen. M santi m dekouraje avèk lavi sa. Pitan, pa dekouraje. Eh pitan, ou pa ka dekouraje non. Pa dekouraje, Bondye ap ouvri pòt pou nou. Pa dekouraje pitan. W ap fè m kriye. Tout tan w ap pale konsa, se chagren w ap met nan kè manman w. Ou konnen Ayisyen an, ou konnen tankou nou deja malere. Se nou menm yo plis imilye, malere lè w se malere, w ap viv andeyò. Ann pran pasyans pitan. Pitan men malere pa chyen non. Avè li ou mèt tande tout bagay, n ap lite wi. Si nou ka fè w tèmine loskòl. Men pou w antre nan inivèsiti la, Bondye ap ban nou menm fòs la pou w antre nan inivèsiti pou w rive yon bagay demen. Paske rèv ap se w pou leve maten an. Men papa se chak jou wap di on sèl bagay epi tout tan jou ap kouri se granmoun map vin granmoun wi papa. Wi men fò w konnen sa tou fò w wè sa papa w ap fè se sekle m ap sekle. Konprann? Chak jou chita se. M pa nan bouwo pou m ap travay pou m ap fè kout plim. Se la se sekle m ap sekle se vye wouk anwen ki kout plim anwen. Se tè a k bouwo mwen. Ebyen cheri m gon vwazin pi ba e li gon pitit li ki lavil kounya pitit la te voye di konsa pou chèche yon moun pou lave de rad pou li lap bay yon monnen sanble m pral desann kote granmoun nan anba m pral lave ti rad yo pou li. Sa ye piga pou nèg derespekte w non. Ah depi se pou pitit mwen m pran yo derespekte m oblije map pran. Wi men gen de bagay gen de desepsyon moun yo konnya depi yo wè moun nan se lave lap lave yo imilye. M pa pral fèy. A se madanm an mwen m pa pran moun ki pou ale fè mwen Bondye ap fè nou jwenn wout pou nou pase pou wout la loskòl. Se nou k pou fè premye wout la wi premye leve pye a se nou k pou fè. Wi men se nou pou fè premye wout la men ay lave pou moun la. Lave boksè sal pou moun. Ou konprann? Vye jean sal. Pou moun ay derespekte w ay ba w on 20 dola, on 10 dola. Ki frekan sa t ap ye? Enben, Jenny pitanm, m ap vini ou konnen m pral netwaye kizin nan depi maten m t al kot makomè a. Paske makomè gen pou l vin pase la e m potko ba li kizin nan. M al netwaye kizin nan. Pa dekouraje pitanm, manman w renmen w pitit mwen. Cheri m ap vini. Madanm an met 2 bout lam yo bay pou mwen, boukannen yo pou mwen tande. Jenny, m antre anndan men lage kò mwen. Yo pou mwen byen wi madanm nan, pa kite yo boule non. Jenny, m antre anndan tande. Men fò lage kò mwen paske m gon fatig la depi maten m ap sekle pou ou menm sèlman. Demen si Dye ve, w ay fè m wont, m ap vann ou bay djab ma madanm mwen a gran nèg.